Bagay medam nou yo dwe konnen. Nou sipoze konn. Nou sipoze konn sa a, tande. Kisa l ye? Ou pa gen kòb pou al tcheke yon jinekològ pou al ouvè devan w ba li pou l fouye pou l gade ki tip de enfeksyon w genyen. Ou santi w gen enfeksyon. Trè senp, anyen non. Ou ponyen jiwòf, ou mete l nan yon galon dlo depi 6 zè aprè midi, epi w kòmanse bwè l demen si Dye vle ou bwè l pou tout jounen an. Kite l fè 12 zè de tan ap tranpe nan galon an, epi kòmanse bwè l pou tout jounen an. L ap derasinen tout enfeksyon. L ap derasinen tout enfeksyon mete deyò. Pa t bezwen konn ki enfeksyon w te gen anndan w. Gason tou ka bwè l, paske gason pran enfeksyon tou. Sa a, chak lè w swaf, w al bwè ladan l diran jounen an. Yon ponyen jiwòf, yon galon dlo ap tranpe de 6 zè apre midi pou 6 zè di maten, epi kòmanse bwè l pou jounen an, w a ban m nouvèl. Tande, abòne chanèl.